Bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye la? Patrick Amazon. Kòman nou ye lakay nou? Kòman nou ye? USCIS kòmanse ap fè de bon travay la nan moman. Bon travay. E se sa, le mot d'ordre ke m toujou ba nou se pasyans. E pa gen anyen ki fèt fasil. Menm milyonè w wè jounen jodi a la. Tout bagay se pasyans epi dezyèm bagay se, premye a se priye, dezyèm nan se pasyans. E gen moun ki t ap tann repons nan men USCIS paske yo pa t ka fè CBP One nan. E yo swa enfòmasyon yo pa t kòrèk, moun ki te met enfòmasyon yo, gen anpil moun, avoka konn di w ka korije l pou kont ou. Malgre tou, anpil moun eseye fè sa, sa pa t janm arive. E pa t pote ankenn solisyon. E yè swa, m jwenn yon mesaj de yon dam ki t ap tann depi le 14 fevriye, le 14 avril, le 17 avril m kwè yo te reponn li. Epi, yo pa janm jwenn anyen, yo pa ka fè CBP a, y ap tann, y ap tann, epi yo te voye, yo te rele USCIS, USCIS te di ke y ap ba yo rezilta, tann, tann, yo rele plizyè fwa. E finalman, yo vin voye yon lòt, swa yon imèl ba li, e ba yo, se tout yon fanmi de 6, epi yo fè swivi CBP One nan san pwoblèm, epi nan 30 minit yo voye travel document la pou yo voye bagay pou yo vwayaje a, dokiman sa. Se kisa m ap di nou? Se pasyans. Talè ankò m resevwa 2 moun ankò ki te gen pwoblèm nan fen mwa de fevriye, fen mwa de janvye, ki te gen menm pwoblèm nan, e mesye a ki te rele mwen, mesye a di, monchè Patrick Amazan, mèsi, e ou te toujou ban nou mo dankourajman, USCIS te korije l, yo fè CBP a san pwoblèm. Gen travay k ap fèt nan moman an. E gen moun ki rele USCIS tou k pale avèk mwen de èske vrèman ke y ap reponn mwatye nan moun ki te fil avan yo epi y ap fè lòt yo tankou yon random, y ap pik moun nan lòt mwatye yo, mwatye ap rele, y ap fè swivi, yo di wi. E se nan pwosès sa yo ye, e pasyans, e yo ba moun yo de bon mo dankourajman. E plis imèl ke moun yo resevwa, imèl yo vrèman pote anpil fwi. E y ap pale moun yo ke nan tèl dat y ap fè tèl bagay. Kreye imèl yo, you know, yon seri de imèl ou wè ki fritiv, ou wè gen anpil bon e bagay ki kapab soti ladan. Pwoblèm sa gen anpil moun ki konfwonte, pa ka fè CBP. Gen moun jiska prezan k ap tann travel document yo. Sèl sa m kapab di nou, fè sponsor rele. Nan yon fanmi de 6, yo reponn avèk yon fanmi de 2 moun ke USCIS ranje. E m gen entansyon gen lòt ankò k ap vini. Pa lontan yo sot refresh sistèm nan, e yo te pran swa 24 èdtan oubyen m pa konbyen tan. Yon jou, e gen moun ki t ap eseye rele, yo pa ka antre. E finalman, e jodi a gen moun ki rele ki antre. E se kisa? Pafwa software a yo bezwen pou yo vrèman mete plis espas e avanse yon seri de sa yo genyen deja nan software a pou moun ki nan teknoloji, ki konn bagay sa yo byen konn sa m ap di an. Pa bliye dè milye de moun ap fil voye aplikasyon e gen anpil bagay k ap fèt. Men, m toujou di nou, gen anpil moun yo pral rele. E se jis ba yo pasyans. Y ap travay, paske si m wè yon moun depi an janvye ki te gen pwoblèm ak CBP, e yo te pwomèt fanmi an ki rele anpil fwa, yo di n ap rilaks, n ap voye yon nouvo imèl. E moun nan al fè li san pwoblèm, e nan yon kesyon de 30 minit apre yo voye travel document. Lòt mesye a te pran afè de 3 zè de tan pou l te jwenn. Sa ki gen fanmi, li menm avèk yon fanmi, e yon lòt. Li menm avèk 2 moun, sa fè 3 moun olye de 2. Sa di ke, pasyans, pasyans. M nan travay, m p ap ka di nou plis, paske gen bon bagay k ap soti. Lontan, lontan, mwen menm pèsonèlman, m di ke se pa yon bagay ki kab rezoud lè w rele USCIS, se pa janm fè ankenn swivi. Ou pa gen aksè avèk CBP, moun CBP yo, moun CBP One yo, se pa sèlman yo, yo nan èpòt, yo nan tout kote, yo pa t ap janm mete reprezantatif ap reponn nan telefòn. Sa se difisil. Men USCIS pran sa an chaj kounye a, y ap ranje e pwoblèm ki te genyen, moun ki te, yo korije non yo lontan, men yo pa t janm rele moun yo vrèman, anpil fwa. Yo fè sa, e m gen yon moun ki te Kafou tou, yon mesye. Semèn pase a, menm pwoblèm nan, yo te rezoud pwoblèm nan, men li pa ban m tout detay. E m kwè misye ekri m yè, m ap rele li. E mesye Louis, si w ap tande mwen, m pa fòt mwen, m pa t gen tan, m ap rele w. Misye tou, yo te reponn li tou. E sa di ke, pasyans, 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 e pa dekouraje, e m wè ke moun yo te understaff, e m wè gen travay k ap fèt nan moman. Ok? Nan travay la, m ap di nou pase yon bon aprèmidi, esperon ke nou toujou priye, e rete toujou pli pre avèk Bondye. Pa gen anyen Bondye. Moun ou wè fanmi Desis yo, se moun sa yo, se yo priye chak jou. Yo di yo pa janm sispann priye. E jounen jodi a la, tout bagay ap mache byen pou yo, yo prè pou yo pati, travel document yo nan men yo, yo di mèsi mesye Patrick Amazan, non sèlman mèsi pou pasyans ou konn ap di mwen ba nou yo, epi. Epi, toujou di nou priye, nou fè sa, nou te fè sa maten, midi, swa. E finalman, Bondye pale avèk reprezantatif yo, epi fè ke jodi a yo fè siksè e y ap vwayaje. M swete yo, m te di yo, m swete yo bòn chans, e kontinye priye, paske Bondye pa janm fini. Bondye kòmanse avè yo la, Bondye fin fè rès yo. Se ki jan se li detèminasyon epi e travay, e laborye, epi se pa, ou pa ka parese. Epi m di yo chache pou endepandans, si yo kòmanse travay aprè 1 an, chèche yon kote pou yo rete, paske lèzòm chanje de konpòteman pafwa. Menm fanmi sa ke w se wè w la pran 3 mwa, lè la vle mete w deyò. Gen anpil moun ki k ap sibi pwoblèm sa yo, m pa ka vin pale bagay moun la. E gen anpil fanmi ki pa menm fè 3 mwa, e yo mete yo deyò, e gen moun se ka moun yo rete. Ok, chèche si n ap fè yon ti travay nan 6 mwa pou nou chèche endepandan. Pa rete sou kont moun, paske se avèk imen w ap di l. Te mèt se te sè w, li te mèt se te manman w, se mèt papa w. Manman w ap ba w chans. Papa w ka ba w chans. Men se pa pafwa yon sè, yon frè ka pa vle wè w pou no rezon. Yon bagay ki pase epi l di w mete w deyò. So, pli prè e pli konsyan de la reyalite e pou nou chèche travay, pa pèdi tan. As soon as 4 travay nou vini al travay. Ok, m ale, bòn joune, a la pwochèn.